Èske w te konnen kòman disip Jezi Kris yo, anpil ladan yo te mouri? Nou gen Jak, ki yo te rele Jak le Mineur. Se Ewòd ki te tiye li avèk epe. Nou genyen Pyè, yo te krisifye li tèt anba paske li te twouve ke li pa diy pou li te kapab mouri menm jan avèk Senyè Jezi Kris. Nou genyen Matye ki mouri ann Etyopi, yo tiye li pa lepe. Menm lè yo, aprè yo te lage l nan lwil, nan chodyè lwil cho. Gen Jan ke yo te lage nan yon chodyè lwil cho, aprè li pa t mouri paske Bondye te delivre l de lamò, aprè yo pran l yo egzile l nan zile Patmòs, se la li te ekri liv Apokalips la. Nou gen Jak ki te se te frè Jezi, èske ou konnen yo te pouse l de 100 mèt de wo di tanp? Donk lè l tonbe anba, l pa mouri, yo wè l pa mouri, donk yo kontinye bat li jiskaske l mouri. Nou genyen Batelmi, sa yo te rele Natanayèl la, donk yo bat li jiska lamò an Azi. Nou gen Andre, ki se te frè Pyè a, donk yo te krisifye li donk sou yon kwa ki fèt an fòm de X. Donk men li pa t ko mouri, yo 7 sòlda anviwon pran li, yo mare l, epi yo bat li pou yo te kapab pwolonje lamò li. Donk sa te pase nan peyi Lagrès. Nou genyen Pòl, e Women yo te koupe tèt li. Ou kapab konprann ke tou sa pou di w ke mesye sa yo antanke disip e temwen ki di ke yo te wè Jezi, yo te la avèk li pandan ministè li. Donk sa pwouve ke tout sa yo t ap di se laverite.